Bonswa, sa pral depan de nan lè ke n ap tande videyo sa. Pa bliye ke jodi a nou sou chanèl Sanders Trimulis. Jodi a ke m vin moutre nou 2 sipèb sekrè ki nan WhatsApp 2020 an, ke anpil moun poko konnen. Konsa tou ka gen anpil moun ki konnen, men konsa tou ka gen anpil moun tou ki poko konnen. Ok, pou m kòmanse videyo sa, premye sa m pral moutre nou se kòman pou n mete yon videyo plis ke 5 minit sou stati WhatsApp nou. Dezyèmman, se kòman ke m pral moutre nou pou n mete WhatsApp nou sou mod sonb. Ok, pou m kòmanse videyo sa, kisa n ap fè? N ap antre nan WhatsApp. Lè nou fin antre la nan WhatsApp, kisa n ap fè? Nou pral nan 3 ti pwen an la ki anlè a. Lè nou fin klike sou li, nou pral nan Forward Mode. Lè nou fin klike sou Forward Mode, nou pral nan Home Screen. Lè nou fin klike sou li la, epi kisa n ap fè? Nou pral nan Stati. Lè nou fin rive, epi n ap fè yon ti moute l. Lè nou fin moute l la, w ap wè yo di w stati, 5 minit stati, epi w ap klike sou li. Ou anrejistre l epi w ap tounen dèyè. M ap retounen dèyè. M pral chèche yon videyo ki dire 5 minit oubyen 3 minit pou m jis mete pou m montre nou. Ok, kisa m ap fè la? La m pral chèche galeri jis pou m ka al mete l. La lè m rive sou galeri m pran videyo sa. Lè m fin rive sou li la, m ale nan WhatsApp. Nan WhatsApp la, m klike sou WhatsApp epi m pran mon statut, m klike sou li. Epi la m antre m al mete videyo a. Lè m fin mete l la, w ap wè videyo a de 3 avèk 21 mo. Sa vle di li pran tout espas nèt ki ladann nan nèt jis pou l ka bagay. Si l t ap dire 30 segonn, ou t ap wè yo t ap ba ou 30 segonn epi yo t ap koupe l nan mitan e kite rès la dèyè. Men ou wè videyo a l dire 3 minit. Ok. Pou m jis moutre nou l la, e pou nou wè konbyen minit videyo sa dire vre m ap montre nou. M ap fè yon ti zoom. Ok, ou wè la, w ap wè videyo a li dire 3 minit e 25 segonn. Pou w ka byen wè toujou, m ap retounen reprann ankò, m ap mete l 2 fwa sou stati a. Ok, la m ap klike sou li. Lè m fin klike sou li la ankò, m ale nan WhatsApp. Eskize, m ale nan WhatsApp. Lè m fin rive nan WhatsApp la, m al nan mon statut ankò. Epi m klike sou li. Sa vle di m mete l 2 fwa jis pou nou ka wè e konbyen minit ke m mete videyo sa. Ok. Men, WhatsApp Messenger p ap ka fè l. Se WhatsApp GB oubyen FM WhatsApp oubyen Forward Mode WhatsApp oubyen WhatsApp Fans. Ok. La n ap retounen dèyè. Dezyèm sekrè ke m pral moutre nou la, se kòman m pral moutre nou pou n mete yon stati, e pou n mete WhatsApp la sou mod sonb. Eskize, pou n mete l sou mod sonb. Ok, la n ap klike sou li. La, sa m pral moutre nou an, nou ka fè l sou WhatsApp Messenger, ou WhatsApp GB, oubyen WhatsApp B, WhatsApp B ki se biznis, ok. La, si w vle, ou ka fè l la nan ti siy ralin sa w wè anlè a. Si w pa vle, ou antre nan paramèt. Lè w fin antre la, nan 3 ti pwen an la, w al nan paramèt. Lè w fin antre nan paramèt, w al pran diskisyon. W ap wè l make thème, fond d'écran, historique des discussions. Epi w klike sou li. Lè w fin klike sou li la, w ap wè premye a yo di konsa thème clair. Kisa w ap fè? W ap klike sou li. Lè w fin klike sou li la, ou mete l sou sonb. La w ap wè WhatsApp ou parèt yon lòt fòmil. W ap wè l parèt tou nwa. Tou nwa la, ok, wè. La, w ap wè WhatsApp la parèt tou nwa, ok. M ka moutre nou plizyè lòt ti sekrè ankò, men se 2 ke m te pote pou nou. M pa ka di m pral moutre nou plis ke 2 a, mezanmi. M ap di nou pa bliye abòne avèk chanèl la. E si nou ta bezwen konnen plis enfòmasyon, plis sekrè pou nou ta fè WhatsApp nou vrèman bèl, pa bliye abòne avèk chanèl la e nan kòmantè a pa bliye di m kisa nou wè nou renmen de videyo sa e kisa nou ta renmen m poste pou nou. Nenpòt sa ke nou ta renmen m poste pou nou sou chanèl sa, pa bliye fè l nan kòmantè a epi di m mwen menm m ap fè videyo a pou nou. Ok, pa bliye n ap tande vwa sa nan yon lòt videyo, yon lòt semèn.